Leve l non gason. Mezanmi, tèt chaje. Nou wè se egi yo ki rantre nan bouch li avèk tout kò. Chache l. Pozisyon e domine. Nou gen bezwen 3 goud. An dola ke li ye. Ok. E kot gason pa di kan m bezwen 3 goud, ou pa ka jwenn 3 goud pou mwen. 3 goud a boutèy wonm lan vin avè l pou mwen, m pral remèt gason an. Kondisyon. E bonjou, bonswa tout moun, e kòman nou ye, sa pral depann de lè nou pral gade videyo sa. Bon, jodi a la, jan ke nou kapab remake, mwen vini nan yon gran lakou la pou nou kapab fè yon ti pale avèk ougan an. E byen ke nou wè gen moun anndan an, gen lè kèk ki vin fè kèk travay, nou pa konnen. Nou pral antre la pou nou poze yo kèk kesyon pou nou kapab konnen ki jan de travay ke yo menm yo vin fè, kliyan yo, e ougan an tou, ki jan de travay ke li menm li fè. Ok? Rete nan fen videyo sa, pa ale, nou p ap ajoute okenn pawòl ankò, n ap pase byen rapid nan sa nou pral fè a. Ok? Onè! Ap antre. Ya filme tout seremoni sa yo pou nou nèt, de dèyè isit, pran tout bagay pou nou. Ok, jan ke n ap gade la, seremoni, ok, n ap avanse. Bon kwa zanmi pa m. Nou fon pase nan lakou an la pou nou kapab wè kèk bagay. E moun sa yo vin travay? Sa e moun ki vin travay, moun ki vin resevwa. Ah, moun ki vin resevwa, ok, ok. Travay wi non. Men nou menm, avè liv nou travay, liv sa w wè a, se avè l nou travay. Se gen l ap travay wi anndan an la. Ou tande? Se avè l nou travay. Nou pral ba w kondisyon, n ap prepare w afè bandi, n ap ba w kote, n ap ba w achte kay ou, machin ou nan lakou Pòtoprens. Bandi p ap gen je pou ou. Tande gason. Nou pa gen moun ki vin kote w? Gon moun ki vin kote m, ebyen nou la wi, li kapab asiste pou l wè sa k ap fèt la. Nou mèt pase. Ah, ok. Ou tande pitit gason? Antre. Nou va rezoud tout kondisyon pou ou, men, lè w te vin nan lakou a, ou pa t kwè. Non, m pa t kwè, m pa t kwè. M pa t kwè. Ebyen, nou pral resevwa w. Kòman nou ye la, kòman nou ye? Nou te mande w sigarèt, nou te mande w egiy. E pa sa, gason? Wi, wi. W ap debouche boutèy diven an, egiy yo, lajan, w ap met tout nan bouch, nou pa bezwen pè non gason. Ok, ok, ok. Pou espri a ka moute, pou l kapab dyaloge avè w. Genlè se gwo pawòl k ap fèt la. Èske m ka kòmanse avè w la? Ou ka kòmanse wi. Ok. Se gwo koze k ap fèt la. Anben gason m se konsa nou travay wi. Kòman w ye zanmi pa m? Tout bagay anfòm. Nou ap fè yon travay la men nou ta renmen pran kèk imaj wi la. Nou ta renmen pran kèk imaj. Enhen, sa p ap deranje w? Sa p ap deranje nou menm. A ban nou mete mikwo sa sou ou pou nou pran son tou. Ok. Kote w soti pit gason? Bon, nou se yon jounalis, nou menm nou fè entèvyou a tout bòkò nèt. Bon, nou antre la, nou wè e badji an la, epi pandan n ap pase, nou di ban n fè yon antre, nou tande bri, nou di ban n fè yon antre pou nou wè kisa k genyen nan lakou an. Men nou p ap ka fè travo non gason, nou gen plizyè travay. Ok, ok, ok. E nou pa deranje w, nou pa twò deranje w. A bon, ok gason m, nou kapab tande w. Ok, ban nou mete mikwo sa sou. Wè, nou ap pale avèk gason sa de bagay bandi, ki sa k pase? Yo kidnape yon seri de moun pou li, li vann tout sa l te gen, li vin nan lakou Sendomeng, ap pase tray. Ok, ok, ok. Vann tout nèt, vye bèf, vye bagay m te gen andeyò, Pòtoprens, m achte vye machin, m vann tout. M pa gen sa k rete pou mwen menm. Ou se nèg Pòtoprens? Wi, mwen m se nèg Pòtoprens. M vann tout. Bandi fè w vann tout afè w nèt? Bandi fè m vann tout afè m nèt, m pa gen anyen k rete pou mwen menm. Bon, men kounya men mwen bon bourèt, m pa ka pouse. Kounya nan konstriksyon m vin travay Sendomeng, m vin pase mizè. Ok, men e sa w k nan men w la? Nou wè gen 1005 pèso. Wi, 1005 pèso. 1005 pèso, yon egi, de balèn, sigarèt, yon diven. Wi, sa e randevou m te gen nan lakou a pou m te retounen. Sa w pral fè avèk sa yo? Non, m vin kote mèt la pou m wè si m a jwenn yon solisyon. Nou wè w gen yon ti jan pè wi. Non, m pa pè. Bon, m pa ka pè. Wi, non, ou konnen. Ou pa bezwen pè non, pitit gason m. Nou konnen fò souf mwen anlè paske mizè m pase. Pou sa m kòmanse pran, pou sa fanmi mwen yo kidnape. Bon, men, m pa t panse jounen jodi a, si m t ap jwenn solisyon. Men fò ta di ke m wè m nan chemen. Pa di fò ta di ke gason non. E m wè m nan chemen, e pa pou di fò ta di ke non. M wè m nan chemen. Ah bon, se bon Bondye ki voye nou la genlè. Bon, jodi a se yon bèl sèn. E mezanmi n ap avanse. N ap avanse, sa w pral fè avèk sa yo la? Sa l ap fè avèk sa yo la? E gade non gason m, w ap met tou andan dyòl mwen. Andan bouch ou a tout egi an? Andan bouch mwen, w ap mete egi yo. Andan bouch mwen, tande pit gason m, nou pral moute espri a pou ou, pou l ka remèt ou kondisyon ou tande gason m. Mezanmi tande koze. A tout egi yo, moute, moute. Non, mete egi yo klè gason m, ou tande? Mete egi yo klè, sa vle di. Ou tande gason m, mete egi yo an premye gason, tande pit gason m. Mèt mete egi yo. Mèt mete egi yo, sa vle di nou pral. Meni, meni, mezanmi, filme egi yo pou nou. Ou tande gason m? Kameramann nan. Nou wè egi yo, èske m ka manyen l? Ou ka manyen l wi gason m, ou ka manyen l. Ou tande gason m? Sa pa ou ka manyen l. Mezanmi se bon egi men yo, wè. Mwen m kap eseye kouchi yo la, ou pa ka kouchi. Men yo, se bon egi yo ye. Èske n byen, ou byen pran l? Kameramann nan, se bon egi yo. Men gade non gason, remèt gason an kondisyon, se li k pou mete li nan bouch mwen pou m. Mete l non gason. Mezanmi tèt chaje. Nou wè se egi yo ki rantre nan bouch li avèk tout kòb lan. Li tchake l ak tout kòb lan. Li bwè diven. Èske l vale yo mezanmi tèt chaje. Èske n byen wè? Kenbe sa mwen pit gason. Wè pa gen kamera ki soti sou li. Mezanmi tèt chaje, tèt chaje. Premye fwa mwen m viv yon bagay konsa. Antouka. N ap swiv. Pit gason oh! E pa ti gason Pòtoprens nan, e ou k la gason m. Se ou k la wi. Ti gason bandi te fè kouri kite an Ayiti a. Anben ok gason m, anben kòman w ye pit gason m? Nou la, nou la goumen. Ou la. Bon nou pa wè kisa l fè a egi yo non mezanmi. Ou gon kondisyon nan lakou a wi. Mwen te di m ou pa kwè nan sa k ap fèt la. Non m pa t kwè non. Anben gason m, tout kondisyon la wi. Wi, se kounya m kwè paske m pa t janm kwè. M pa t janm kwè menm. Met yon ti bagay nan bouch nou non gason. Antouka. Kot sigarèt yo gason? Gen pwen gen lwa. Jan ke pwovèb la di, gen pwen gen dyab. Anben ok pit gason. Jèn ougan. Nou pral gade non. Mezanmi tèt chaje. Menm si w te lè w te pa nan lakou a w te di w wè ougan twò timoun. E pa sa w te di? Limen sa pou mwen gason. M te wè son timoun. Afè di pou pase mizè nan vi w la gason pa gen bagay ankò tande gason. Nap swiv. Mezanmi se bon se bon se bon se bon Bondye bon ginen ki mennen m la pou m te moutre nou jan de aksyon sa yo paske gen anpil moun kap pale deyò a kap di pa gen ougan ankò yo pran kou yo sesi yo se lòt bon mezanmi èske nou wè aksyon sa ki fèt la nou byen wè l men nou wè son liv li ouvè la nou wè son foto zam li gen nan mitan liv la. A fò tande yo di w ougan ap fè travay ki pa rive a e pa nan lakou isi a w tande gason. Nou menm lajan nou, lajan dyab la, nou pa pèmèt ougan lè w vin fè chapit afè a met lajan atè a liv sa pa gen sa. Ou met lajan w andedan dyòl ougan, mwen menm moute pou m kapab pale avè w tande gason. Ok, mwen se premye kote, premye kote m rive m wè bagay konsa. Anben vre gason. Anben, gade non gason, mwen wè nan lakou isi a, menm sa w wè la se lajan l ye, nou te mande w sigarèt. Ou tande pit gason? Paske gen kote m pase, yo fè m pase, yo fè m mache anba tè. Pou mwen li, m wè sa se jwèt. Sa se jwèt. Ou di nou gen kote w pase ou fè kisa? Wi, Ayiti, gen kote Ayiti m pase, m pase anba tè. I gen kote nan mòn m moute, se cheval ke m moute. I gen kote pou m desann se men m. M kenbe, m ap kenbe pye bwa wòch konsa pou m desann. M pa janm jwenn rezilta ni anyen. Ou te di m, ou te di m kondisyon lajan w bezwen an pèso. Mwen, jan yo ban mwen m ap pran. Jan yo ban. Se Ayiti ou pral ak kòb sa? Se Ayiti ou pral viv avè l? Wi, Ayiti m pral viv avè l. Pase pou sa yo fè m nan, m ap tou, pou bòkò a fè m tounen nan. Èske l ap ka tounen viv Pòtoprens ankò? Mwen menm m ap voye ti gason sa viv nan lakou Pòtoprens. Mwen sa m bezwen pou bòkò a tounen m voye m menm kote m te ye a. E m ap remèt ou kondisyon lajan m gon travay m pral prepare la, m ap fè w kado yon ti pren. Afè yo tire bal sou ou, ou pa ka pran bal sa w tande gason. Bon, e sa m ta bezwen. Bon, ok, ok, ok. Ann avanse. Ann avanse. E liv sa nou wè foto zam nan la? Wè liv sa gason. Se nan dòmi. Byen prann, byen prann, byen prann. Foto zam nan ki nan mitan nan. Pandan m ap dòmi, wè foto sa w wè la, ou wè yon zam. Talè m ap fin ba w istwa liv sa. Pandan m nan dòmi, yo vin di m pou m al olon lamè. Pandan m rive olon lamè a, m wè yon bèl fanm ki chwazi m pou mari. Jan w wè m nan, m pa gen madanm. Ok. Madanm mwen se nan lanmè l rete. Sa di tout sa w wè m ap fè la, se pa rapò de madanm mwen. Ok. Mwen gon dyab ki rele 3 egiy. Sa vle di ou ka wè m vale egiy. Ki kote ou ka santi yon moun vale yon egiy? Ou ka wè yon moun vale yon egiy, pa e sa. Sa vle di pitit gason sa m pral avanse avè l. E mwen te mande l sigarèt, pitit gason m. M pral moutre w yon bagay gason. Ou kapab vide. Mete pla men dwat ou la pou mwen gason. Kenbe sa pou mwen. E, tande non gason. Ok, n ap swiv. E pa ti sa y ap ba ou non. M ap swiv. E pa sa y ap ba ou. Gade byen. Kenbe sa nan men w. Sa vle di w di nou konsa. Kapab vide dlo. Ou pa bezwen fè kò sote non gason. Vide dlo. Konbe grenn sigarèt li te ye mezanmi tèt chaje. Menm mwen m pa konn konbyen li ye non gason. Sa vle di m ap fè gason an wè pase li di m nan lakou a li pa kwè li pran pil kou, yo fè l mache anba tè, mache sou men nan lakou isi a pa gen sa w tande gason. Sa vle di kondisyon sa w pral wè la pran kivèt pou mwen gason m. Sa w pral wè la Sa se jwèt pit gason m. Sa vle di mwen pral mande w ki kantite w bezwen, sa w bezwen. Tande sa m di w gason. E men kivèt la. An m gen pou m ede l kenbe. Wi gason. M ap ret. Sa se sigarèt yo k ap tounen kòb la mezanmi tèt chaje. Gen bagay nan mond sa, gen bagay. Gen bagay ou pa ta kwè men ki fèt ki reyèl ok nou wè nou wè tout sa yo se kòb. Ey pitit gason. Sigarèt yo fè. Non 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 gason. Gen lè kèw sote gason. Gen lòt sigarèt toujou. Veni. Non, se premye kote m wè m ap vin travay sa. Veni sigarèt toujou nan bwat la l achte bwat la l pran yo. Se nan bwat sigarèt la l pran yo. Men ni. Mache vre. Ki kantite ou ta renmen rezoud afè ou gason? Bon mwen, mwen pwoblèm mwen bezwen rezoud. Depi pwoblèm mwen rezoud, mwen pou y ale mwen. Ok. Tout sa se sigarèt k ap fè lajan. Sigarèt k ap fè lajan men ni. Sigarèt. Tande gason, sa pa fè lajan non. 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 Ou on ti jan, ou kè on ti jan sote wi la. Non, men premye fwa, son premye fwa m wè on bagay konsa, ou pa ka pa sote. Pase pou fòs kote ke m mache, m poko janm wè on bagay konsa menm nan vi m non. Sa vle di gon bagay yo di ke ou pa fè lajan, nou te wè se sigarèt, jiskaske nou wè on bout lajan, on bout sigarèt, se pa sa? Wi, sa se sa. Sa vle di jiskaske li poko fin tounen lajan dirèk. Li poko. Nou wè bout sigarèt la, men bout sigarèt la, sa di la w ap gade bout sigarèt la, li poko fin tounen lajan. Li poko. Se son bagay. Gon koze m ap di w gason. Ou wè nan lakou isi a nou fè tout travay. Ou bezwen yon kondisyon lajan pou lajan, yon kondisyon sakrifis, boul bòlèt. Ou gon fanm kale kite w. Ok, ok, ok. Yon bò 3 jou. A di m te di w yon bout lajan, yon bout sigarèt. Lè w byen vin gade kounye a w vin wè tout se lajan. Mwen pral avanse avè w, w ap di m ki kantite w bezwen. Ou tande pitit gason m, kenbe sa. W ap kenbe liv sa nan men w. Pa kite l tonbe. Ok, ok, ok. Pa kite l tonbe atè, ou kapab avanse. Ok, n ap avanse. Ann ale. Avanse, m pral moutre w kote kondisyon w ye. Ok, ok. Men pitit gason m, mwen wè w mouye wi gason. Non, dèfwa m mouye. A byen ok. Se pwoblèm mwen rezoud ya. M pa bezwen anyen ankò, de pwoblèm mwen bezwen rezoud. Ey, pitit gason m. Nou wè tout bagay, n ap avanse la. Ou te di m bitasyon, se yon bitasyon ki rele Savann Kaymit. Se pa sa, gason? Wi, wi. Savann Kaymit. Sa vle di mwen pral moutre w. Sa m moutre w, si se manti ou ka di se manti. M pral, wè nan liv sa? Wi. M ap moutre w bitasyon. Mwen gen pou m moutre w grann ou. Ok, ok. Grann ou, ou di m, grann ou mouri an 2008. E pa sa, gason? Wi. Men grann ou te gon gwo pye bwa nan bitasyon bò lakay ou. Wi. Grann ou te gon mal bourik nwa. Gade byen pou gade. Lè w ap gade, lè w ap gade moun sa, èske w pa rekonèt moun sa, gason m? Klere byen pou w di m byen moun sa. Èske w rekonèt mal bourik sa? Wi, wi, grann mwen te renmen fè komès sa, e bourik sa, depi wè li soti nan mache, se mwen, se pou l ap mache konnen m kote m ye a pou m mare bourik. Enben ok. Lè w ap gade sa, Sa se lanmè Pòtoprens. Tande, sa se lanmè Pòtoprens. Wi. Lè w ap gade, lè w vin, lè w vin pran lanmè Pòtoprens, ou konn ki kote sa ye? Ok, ok, ok. Sa se kote w tande y ap di w bandi bout ba, pran lanmè a pou li. Sa vle di nan liv sa mwen ka montre w tout. Ok. Tout kondisyon. Tande gason? Ok, ok, ok. Mwen p ap ka fè anpil tan avè w. Mwen pral ba w kondisyon sa. Wi. Mwen te di w ap bezwen 1500 goud dominiken poutèt se yon vye malere w ye. Wi. Si w vin lakay mwen, m pa ka ap mande w 10 000, 15 000. Egzat, egzat. Sa vle di kondisyon sa, lè w te vini, m te mande w yon malèt, ou te mande m kisa pou m fè malèt la, m te di w lè w vini, w a wè kisa ou pral fè avè l. E pa vre gason? Wi, wi. Enben kondisyon malèt sa se pou ou. Ah, ok. Sa vle di? Ou gen pou bay 3 bèf nan lakou a, nan menm kondisyon sa. Ok, ok, ok. Nan ki mwa m te di w ap bay bèf yo? Nan avril. Nan avril, 22 avril, gason m, ou gen pou achte 3 bèf pote vini, ou gen pou vini avèk 7 milyon pèso nan lajan sa. Ou tande gason m? Afè w tande y ap di w bandi ap met moun deyò Pòtoprens la, m ap voye w lakay ou. Chèf pa ka kanpe w a lajan sa. Bandi, depi yo wè w nan lari, yo pa rekonèt ou. Tande pit gason m. Wi. E ou di konsa ke ou t ap ban m yon bagay pou m pa pran bal. On bagay, ha, ha, pit gason m, ebyen, Mwen gon kondisyon m pral fè, tande non, mwen gon kondisyon m pral fè, w ap fè yon ti tan. Lè m ap fè kondisyon pou dominiken ki la k vin kote m nan, ou kapab antre, m ap fè w patisipe nan kondisyon dominiken an. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok, e èske m kapab wè malèt la? Bon, kondisyon malèt la, bon, malèt sa w wè la, bon, sa vle di, Jan w wè l la, li gen zonbi sou li. Ou tande gason m? Sa vle di, m ap met liv la sou li, li gen zonbi sou li. Bon, lajan sa, ou gen pou al devan, ou gen pou al devan yon legliz katolik. Pandan w pral devan legliz katolik la, ou pral charite pòv nan lajan sa. Ou tande gason m? Wi. M ap remèt ou malèt la, w pral avè l. Ou pral nan devan yon legliz katolik, kote ou wè pòv ap mande. Wi. Ou kapab fè pòv charite, w ap pran malèt ou pral avè l, ou bezwen yon kondisyon pou w pa pran bal, ou kapab chita deyò, pandan Dominiken ap patisipe nan kondisyon pa y la, ou kapab antre. Ok, ok. Men w ap bezwen 400 dola meriken, ou tande gason m? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou tande? Wi. Ou kapab soti nan menm lajan sa, ou pral chanje l, w ap vini, yo kapab rele w. Ah, ok, ok. Ou tande vye nèg? Pa gen pwoblèm. Anben bon, kondisyon se pa w, m ap remèt ou kondisyon an, ou kapab ale avèk kondisyon an, sa vle di, ou kapab met lajan sa yo nan pòch ou, wi pitit gason. Wè, men kondisyon, sa ou ka met yo nan pòch ou, e kenbe sa nan men w gason. Bon, e kote gason Badikan an? E pase avè gason dominiken an pou mwen, nou kapab rete la avè gason an pou nou wè kòman l ap soti avè kondisyon l, oke? E filme l pou nou, pou l soti a kondisyon l pou l al avè l. Nou pa kapab filme l, bon, nou kapab antre avè dominiken an pou mwen. Oke. Enben m ap tann ou. N ap avanse. Kòman w ye zanmi m? Bien. ¿Cómo está, señor? Bien. Ok, ok. E kisa misye vin fè la? Se nèg ki te, se moun ki te gen kondisyon nan lakou a, li jwenn kondisyon, li jodi a la li vin konpli avèk granmoun nan nan lakou a. Ok, ¿qué tú vienes a hacer aquí, exacto? Yo vine a cumplir un trato que hice con el brujo. Y lo vine a cumplir hoy. Ou mèt tradui pou misye. Li di konsa li vin fè yon travay, li vin konpli avè bòkò a, poutèt li te gen yon kondisyon a bòkò a, li jwenn afè l, li vin konpli avè l. ¿Qué tipo de trabajo es? Un trabajo que él me hizo de un dinero y yo vine a traerle lo que le toca. E li di se yon travay li fè de yon kòb, sa vle di yon lajan pou lajan, li vin pote sa li gen pou l bay la. Ok, n ap avanse. Pale avèk li e. Gason pa di ke Dominiken k la. Wi papa. Sonje gason dominiken sa, nou gen anpil tan avè l, lè l te vin nan lakou a, li pa t kwè, li di tout bòkò ayisyen se vòlò. E pa sa li te di nan lakou a? Wi papa. Konbyen kòb ou sonje lwa te mande? Pa 10 000 dola konsa, yon bagay konsa gason. 10 000 dola wi papa. Ebyen, mande dominiken èske pa li ki te bezwen pwen pa pran bal la? Pregunta al papá si no fue usted que necesita la vaina para que no coge el tiro. Sí. Bon, pit gason m, pit gason m gade non. Wè dyab ki bay pwen pa pran bal la. Fò w gen kè pou wè dyab sa, tande gason. Tú ves el papá, tú ves el diablo que da la vaina para que tú no coges el tiro. Sí. Tú tienes que tener un gran corazón para que tú veas ese diablo. Fò w gen kè, tande gason. Bon, a vle di si gason an bezwen mwen, wè pwen pa pran bal la. Wè bon gason, men fò w gen kè wi gason. Él te va a resolver como te, pero tiene que tener corazón. Mande l, kote 10 000 dola ou te mande w la, gason? Nou wè l pote yon wonm, li gen plizyè balèn nan men l la, epi yon fèy blan, de, twa fèy blan. Di se yon lajan fèk sot nan bank. Kenbe l nan men w gason, lè m remèt ou lajan, w a ban m pa m non. Tande vye nèg. Wè ka di kè domine konsa. Mizè, nou fè Ayisyen pase anpil mizè. M ta manje misye wi. Pa fè sa, pa fè sa. Fò w gen sekrè w tande gason. E, pit gason m, kenbe sa mwen. M pral ba w pwen pa pran bal la w tande. Misye genlè sote. M pral ba w pwen pa pran bal la men. Kè domine genlè sote l fimen tou. M pral ba w pwen pa pran bal la tande gason. Chèche yon kouto pou mwen. Debouche wonm ki nan men w lan. N ap swiv, n ap swiv mezanmi kòman pwen sa pral bay, nou wè se bòkò a ki retire rad sou li. Gade, foure men w andedan dyòl ougan pou m tande gen anpil ougan ki konn ap di yo ap fè gade. Pone tu boca la boca de papá. Ou tande gason? Kote ti kouto lè n ap bay pwen pa pran bal ki dlo a pran li pou mwen. Pran yon kivèt blan pou mwen. Se wonm sa ou te mande w bwè wonm ou tande gason bwè jete. Bebe un chin y bota, bota un chin. Ou tou yon jenn zebi gason ap gen anpil vyann wi. Ou genlè anvi manje misye e mikwo a pa sou ou genlè ou tou retire la tout rad lan. Depi gason kondisyon sa ka kote ou tande gason. E pran pran mikwo a nan mayo an pou nou ou kapab. Gason m pral baw yon pwen. Aprann boule pou mete l sou mikwo a. Sa ou vin avè ou gen pou vin avè 100 000 dola. An kondisyon sa m wè gon ti limyè wi sou mwen. Wi se li menm. Se li. Se kondisyon sa. Kon sa son ayisyen ki te pou genyen. Kontwole nou konbyen k la 1 2 3 4. M ap fè nou tout patisipe nan pwen dominiken an. Nou tande? Mete l, mete l, ban m mete l pou ban m ede w. M ap fè nou tout patisipe. Gason pa ka gen pwen sa pou ou sèl. No, no podía tener eso para tú solo. Nosotros vamos a participar en eso también. Ou tande pit gason? Pwen sa, ou pa ka gen pou ou sèl. No puedes tenerlo para tú solo. Fè gade non. Yo sipoze gade andan djòl ougan pou wè si gen. Foure je w. Mira en la boca del brujo a ver si tiene tiro. Gade, m pral fout yon pwen pa pran bal gason. Te voy a ayudar para que tú no coges tiro. Li konn vòlò wi men kantite lajan sa ou pral gen ou pap vòlò ankò nou pa bezwen di sa non. Wi papa wi. Hey! Pran liv la pou mwen. Gade non. Chache liv djab la pou mwen tande gason. Chache liv madanm mwen an pou mwen. Mezanmi nap swiv. Hey! Kote. Nap swiv. Hey, pi gason kote egiy yo te mande w yo? Kote egiy djab la te mande w la? Las agujas que te pidieron, ¿dónde está? Las agujas. Kenbe sa pou mwen gason. Mezanmi nap swiv, rete nan fen video la mezanmi pa ale, rete gade, rete gade. Gason m sa w wè la? Tú ves ahí. Eh, li sa pou mwen, sa nou wè l on gwo priyè ye wi. Tú ves ahí. Li sa pou mwen. Dile que tú ves ahí. Nou ka li pou nou, si pa ka li pou tèt son panyòl li ye. Li l pou li non, nou mèt li l pou li. Carnese, do pres, do Brasil. Gason, mete men w la. Frape men w la 3 fwa. Toca tu mano tres veces ahí. Alò nou ka wè son foto, tout moun ka di son foto li ye, nou wè l foto. Men pou mwen menm djab 3 egiy la, li pa foto non. Nou tande? Li pa foto. Li pa foto. M pral fout ou pran pa pran egiy, pa pran bal la pit gason m. Kenbe la pou mwen. Klere m nan je. Mezanmi nou wè min. Gen bòkò, m tande gen bòkò ki te gen kondisyon an sere. Nou wè men, nou wè men, nou wè men ougan. Pran kouto pou mwen. Pran kouto pou mwen, kot boutèy wonm gason. chèche l. M ta manje dominiken an menm. Sa w wè la gason? Esto ve ahí, papá. Pero, la bala. Fò w ka vale youn nan sa yo. Mire, tú vas a tragar uno, eh. Si w bezwen lè yo tire w pou w pa pran, fò w ka ba yo nan gason. Que tú quieres que tú no coges tiro, ¿no verdad? Kote gason ayisyen ki te bezwen kondisyon pa pran bal la, vin avè l pou mwen. Pran an pa pou li, men m ap bay pran. Ey! Kote egiy yo dyab la te mande w la gason? Kontwole yo. Kontwole yo! Cuéntalo, cuéntalo. Sa se egi ki nan men misye la, jan ke nou gade mezanmi, e nou wè 3 bal, se 3? 3 bal ki soti nan bouch ougan an pou l bay pren. Pou l bay pren pa pran nan bal la, se 3 bal sa yo ki soti nan bouch ougan an, mezanmi. Li pa t gen bal nan bouch li, li pa mete. Bon, n ap avanse. Kòman gason ayisyen? A, sa se jenòm titalè a k ap pran pren avèk dominiken paske li te bezwen yon pren tou pou l pa pran nan bal, ok. Kote egiy yo gason? Bon, konbyen egiy ki la? Li di 3 papa. ¿Cuánto es? Tres, tres agujas. W ap mete andan dyòl ougan youn pa youn, wi gason. Pon en la boca del brujo uno. Ou pa, youn pa youn, gason. Youn pa youn, gason, dominiken. Egi k ap, l ap antre egi nan bouch ougan an, youn pa youn, mezanmi. Ah, sonje God. Se mwen yo rele ougan 3 egiy la, w tande? Yo ougan 3 egiy, ougan liv la. Ou menm ki lòt bò dlo, ou menm k ap viv Pòtoprens, ou nan lavi di, bandi ap fè w kouri. Rele ougan egiy la. Kondisyon w bezwen, ou bezwen kondisyon pa pran bal, ou bezwen kondisyon lajan, ou bezwen kondisyon bòlèt. Ou kapab rele ougan 3 egiy la. Men, depi w rive, ou tande yo di ougan 3 egiy, fò w ka wè liv la. An gason! Ouvè dyòl ou dominiken! Abre tu boca. Bwè! Bébelo. Kote gason, kote gason Pòtoprens lan? Misye, moun yo ki vale bal la la. Hey! Kote 100 dola a, dyab la te mande w? Kote 100 dola a? Yo pran pwen an. Ni misye, ni dominiken tou le 2 vale grenn bal la. Ok, yo pran pwen an. Pa pran nan bal, ok. Ou pa bezwen playe gason, e pa pou, tande non. E pa pou di w son lajan, eh. Nan kòb dominiken an pote a, nan 10 000 dola, misye manje yon fèy ladann, ok. Bon ti kondisyon la. Nou pral remèt ou kondisyon lajan w gason. Te va a dar su dinero. Kenbe sa pou mwen gason. Konbyen li di k la? Dominiken swe. ¿Cuánto es? ¿Cuánto es aquí? 1000 dólares. Y ap pran 1000 dola w di a. 9000 dola k la. 10 000 dola, papa. Non, mwen retire 1000, se 9 ki pou rete, wi. Wi, 9000 dola ret la. Ah, 9000 dola ret la, dyab la renmen bay. Mwen renmen wè moun kote m ye, wi. Gason, met sa nan pòch ou. Mèsi, papa. E ou menm, gason Pòtoprens? M la. Met sa nan pòch ou. Ok. Pa gen moun la ankò. Oh, m wè gon gason k ap se gason, met sa nan pòch ou. Se bay y ap bay. Hey! Y ap bay fò nou pran. Met sa, hey! Mèsi, papa. Klere la pou nou. Lajan dyab la, se la l ale, nou tande. Wè lajan dyab la, la l ale. E gason dominiken sou sèl kondisyon, ale non. Wè apre sa, te mèt wè y ap tire w. Y tú ves eso, tú ves, ellos pueden estar disparándote. Gason an poko kontan non, li poko wè kondisyon l. Ou kapab mache avè l, fè l kenbe sa nan men l. Kenbe sa nan men w gason. Jan nou wè a mezanmi se konsa bagay yo fèt. Ougan 3 Egiy la. Nou fè tout travay anndan nan lakou bò isi a. Gason! Sa se kondisyon an wi. Sa se kondisyon an. Kondisyon sa e kondisyon pa on dominiken. Ou tande gason? Kote e kondisyon ou pa. M gen bezwen 3 goud. 3 goud wi. Rete tann mwen la, rete tann gason an la. Kondisyon e dominiken. Nou gen bezwen 3 goud. An dola ke li ye. Ok. E kot gason pa di kan m bezwen 3 goud wi, ou pa ka jwenn 3 goud pou mwen. 3 goud a boutèy wonm lan vin avè l pou mwen, m pral remèt gason an. Kondisyon. Chèche yon boutèy pou mwen. Ben, bon pit gason m kenbe sa nan men w. 3 pèso. Bon. Nan lakou a isi a nou fè tout travay. W ap pase mizè, nou ka ede w. Ou bezwen vann yon moun, nou ka ede w. Ou bezwen yon boul bòlèt, nou ka ba w boul bòlèt ou apre ganch w ap peye w tande gason. Si tú querías vender una persona, te va a ayudar. Si tú querías un parecito, te va a ayudar. Eh, pran lajan sa met nan djòl dyab la pou mwen. Pran lajan sa met nan djòl dyab la. M wè dominiken apèn fon panse nan kè y. Li di konsa, genlè lajan se anba lang ougan. Fè y mete, fè y met lajan sa nan bouch ougan. Nan kè y mwen wè y di sa, met lajan. Papá dice que tú estás pensando en los cuartos está guardando la lango. Non. Nou wè w gen panse a, nan yon minit. Está pensando en eso. Non. Mezanmi, dyab la pap manje nou, nou ka mete men nou anba lang, anba lang ougan 3 Egiy pou nou wè si gen ladan. Ap fè ba, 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 mete men w gason. Pone tu mano. A ver si tú ves el dinero. Ee gason, kòman w fè fè panse sa, derespektan? ¿Por qué tú pensás así, hermano? On boutèy pou mwen. On boutèy a vid. Boutèy la. Nou wè l boutèy. Tú ves una botella, ¿no verdad? Ou wè l boutèy. Tú ves una botella. Nou wè se boutèy li ye, pa sa? Tú ves una botella, ¿no verdad? Boutèy li ye. Una botella. Ou wè boutèy sa? Tú ves esa botella? Y ap ba ou boutèy sa, pitit gason m. Te voy a dar esa botella. Ou pral a boutèy sa lakay ou. Tú vas a llevarlo para su casa. W ap mete l anba kabann lakay ou. Tú vas a ponerlo abajo de la cama. Lavi w se andan boutèy la ye. Nanm ou se sou boutèy sa li ye. Ou tande gason? Su vida está dentro de esa botella. W ap chèche yon bagay pou bouche l. Tú vas a buscar una cosa para taparlo ahí. Hey, chèche yon boutèy pou mwen. Bwè non gason, ou kapab bwè avè m ougan 3 Egiy wi. Lakay konbyen ougan w te pase w di ougan e vòlè ap vòlò? A casa de cuántos brujos que tú pasaste, tú dices ellos están dando robando, eh. Anda mucho brujo. ¿Cuánto, cuánto? Mucho brujo. Yo he andado más de 20 brujos aquí en el país y donde quiera. Nunca encuentra nada. Y nunca encuentra nada. Abo ke gason, gason mizèrikòd gason. Nou wè lè a bay pou nou gason. Eh! Dyab sa, li manje tout lajan nèt. Wi, li manje lajan. Eh, klere pou mwen. M pral moutre nou. M pral, eh, klere ougan 3 Egiy. Nou kapab bay kondisyon, wi. Mire, mire, ya tú puedes coger tu dinero, ya. Eh, eh, poko gason, tann nou nan bay kondisyon, tann nou pou bay kondisyon, gason. Rele gason dominiken pou mwen. Chita la gason. Fè y chèche yon fèy papye blan, fè l ekri non 7 fwa pou nou. Bon, pitit gason mwen, nou gen moun ki vizite nou, se pa sa? Wi, papa. Moun ki vizite nou an, li bezwen konn ki jan de travay ki fèt nan lakou a. Escribe tu nombre siete veces ahí. E pa sa? Wi, papa. Anben, ou kapab di l konsa, gason pa di, kan nou fè tout koulè travay nan lakou a. Isi a, nou fè tout jan de travay, ou te mèt kote ou te ka ye a. On bandi kidnape on moun pou lajan w bay la, ou kapab vin pran l nan lakou isi a. Papa, li ekri, wi. Li ekri l? Wi. On fil nwa pou nou. Fil nwa sou kondisyon nou pral voye l ale. Veni, papa. On fèy papye blan pou nou. Wi. Pran lòt la pou nou. Lajan se san gason. Fè y fè sin ak kwa sa. Dinero es sangre. Ah, siéntate ahí. Siéntate ahí. Vamos, siéntate ahí. Dale para acá, dale para acá. Siéntate ahí. Fè l al met sa sou lajan. Met sa sou lajan, gason. Bon, ok, nou panse ke nou wè tout bagay. E videyo a vrèman long. Nou te fè ti vizit la avèk ou la, nou panse e moun yo wè tout bagay. Ki dènye pawòl ou kapab kite pou nou, zanmi pa m, silvouplè? Dènye pawòl mwen ka kite pou nou, non pa m se Ougan 3 Egiy. Ougan Egiy la. Nan lakou lakay nou, nou fè chapit 1005 goud. Ou menm ki lòt bò dlo, nou fè chapit 105 dola. Ok. Nou fè travay a distans, men lè w vin lakay nou w ap fè yon chapit, ou gen pou mache avè 2 egiy, yon balèn, yon boutèy wonm. Ok. Tande? Ok. Travay a distans, nou fè travay a distans, ou menm ki lòt bò dlo k ap mal pase, ou pa gen machin, ou pa gen kay. Bon, mwen pral kite yon resèt pou moun k ap gade videyo sa. Ok. Ou menm ki lòt bò, ou gen 8 an lòt bò, ou gen 10 an lòt bò. E boutèy wi ou ka pran la. Ba nou resèt la non, ba nou resèt la pou nou fini. Ou menm ki lòt bò Boston, lavi a pa bon pou ou. Alatè, ou bezwen yon men tè. W ap di mèt latè, mèt latè se Olowoum. W ap dòmi avè yon men tè nan men w, w ap di mwen ap viv nan peyi a lontan, lavi a pa bon pou mwen, mèt latè, mèt papa Olowoum. Mwen bezwen kay, mwen bezwen machin. W ap pral dòmi yon jou madi avè yon men tè nan men w sou non papa Olowoum. Gratis, resèt sa gratis. Ou menm k ap viv lòt bò, lavi a pa bon pou ou. Aprè l fin fè sa, kisa l ap jwenn? Aprè l fin fè sa, mwen ba l garanti, mwen sèmante sou lavi m. Mwen menm Mari Lasirèn, l ap dòmi yon jou madi avè yon men tè nan men l sou non papa Olowoum, l ap mande pa sa, e pa bitasyon bò manman l, e pa bitasyon bò papa l. L ap pran chanjman de vi. Yon men tè yon jou madi. Ok. Bon, nou tande tout bagay. Bon, videyo a vrèman long, nou nan nenpòt 40 minit. E bon, m panse ke n ap mete fen nan videyo a la e n ap kite nimewo a anba ekran an. E se dwa nou, nou fè travay la. E m panse ke anpil moun ap gen chans e rele bòkò a, ba l apèl videyo pou nou kapab wè se avèk li menm ke n ap pale. Apèl videyo, ougan 3 egiy la, w ap vin kote m ou bezwen egiy. Dyab ki nan tèt ougan sa avè egiy li fè chapit, li vale egiy. Lajan w fè chapit la, tout on bagay ougan ka manje lajan, li vale l, se pa ougan 3 egiy. Ok, ok, nou konprann. Ebyen pa gen pwoblèm mezanmi, se la n ap mete fen nan videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo. N ap kite nimewo a anba ekran an. Rele ougan pou plis enfòmasyon. Anben ok pitit gason m, nou pa gen pwoblèm nan lakou a.